Zanmi, kijan nou ye? Yon lòt fwa ankò, m retounen lakay nou avèk Vi sou Ayiti, ki se yon platfòm medyatik kote nou diskite tout bagay sou Ayiti ki gen rapò ak Ayiti, anviwònman, biznis, politik, dyaspora, elatriye. Nou retounen avèk yon lòt seri sou anviwònman. Nou te pale nan videyo avan sou mobilizasyon. E premye videyo a, nou te pale de kontèks. Pa bliye, si w pa t gentan wè premye yo, retounen al gade yo. Epi pa bliye tou, abòne a videyo a chanèl la. Jodi a nou retounen a yon lòt seri. E lòt seri sa a, n ap gade pwoblèm yo. Kòm nou te pale de solisyon pou pwoblèm nan, kounye a pwoblèm pou n poze, kesyon pou n poze, se èske pwoblèm nan ka, èske nou ka rezoud li vre? Èske gen solisyon pou pwoblèm ann Ayiti a? Talè a nou kòmanse pale nan premye videyo a, de kesyon pwoblèm koupe pye bwa, fè chabon an e tou sa. Donk, pwoblèm kesyon anviwònman ann Ayiti a, li konplèks e l konplike. Paske rapò pwoblèm sa yo, yo yon sans antremele. Si w atake youn, fò w atake lòt la. Èske nou gen resous vrèman pou nou takle tout pwoblèm yo yon sèl kou? Èske nou gen resous vrèman pou nou rezoud pwoblèm nan de fason ki trè efikas? E lòt bagay pou n ta di tou, èske nou gen yon politik, m ta ka di ki dezinye pou kesyon an? Èske nou gen yon politik ki pou mete n sou ray sou kesyon pou n ta vrèman rezoud kesyon anviwònman an? E nan politik sa tou, pou n ta gade èske nou gen yon konsansis, èske nou dabò nou gen yon konsyans nasyonal ki di nou, nou gen yon pwoblèm, fòk nou rezoud li, e èske nou gen yon konsansis tou, e pou chak pati ki konsène yo. Talè a pa bliye nan premye videyo a nou te pale de, nan dezyèm videyo a nou te pale de, gade kesyon anviwònman kòm yon biznis. Chak, nou gen 4 patnè ladan l, tout patnè yo se, yo egal, egal ego. Chak moun gen 25 25. Donk, èske vrèman, donk, gon konsansis nan mitan tout patnè sa yo, donk, pou nou vrèman ale frape e rezoud pwoblèm nan? Kounye a, ann di pwoblèm sa a li ka rezoud. Donk, kesyon anviwònman, li pa yon gwo pwoblèm. E nou konnen vrèman nou gen dè aktè ki kòmanse. E Leta se yon aktè e ki angaje an kèlke sòt nan kesyon an. E swa atravè ministè agrikilti oubyen ministè anviwònman e lòt ministè tou ki ap fè dè zefò ki gen rapò avèk ministè anviwònman. E nou genyen tou sektè prive, nou genyen dè gwoupman ki nan sektè prive, nou genyen dè antrepriz nan sektè prive, ki e menm dè startup tou ki chita sou kesyon pote yon solisyon a yon pwoblèm kèlkonk ki nan sektè sa a, ki nan sektè anviwònman. E nou genyen, m ta ka di nan sektè non-profit la, gwoup ki ap travay nan diferan aspè nan kesyon anviwònmantal la. Se vre ke travay yo gen dwa pa alinye avèk Strateji Nasyonal de Devlopman. Donk, sa, se djòb Leta pou kounye a mete yo, rantre yo nan, fè yo mete yo, fè yo konfòme yo pa rapò a estrateji nasyonal devlopman, donk pou n ka avanse. E nou gen lòt la tou, se sosyete sivil la, e popilasyon an ki sipoze mobilize e tou sa. Donk, si n ap pral atake pwoblèm nan, ki jan nou ka gade an tèm de pratik, ki sa n ap fè, ki aksyon ki nesesè, an nivo Leta, nivo sektè prive, e gen dè aksyon ki ka fèt tankou e an tèm de politik anviwònmantal, e kisa sektè prive ka fè, e kijan Leta ka kreye enfrastrikti, bati enfrastrikti sa, kreye espas sa, kote pou tout, kote ka gen yon sinèji ant tout sektè sa yo, kote si y ap fè yon aksyon, kisa sa pral vle di, paske pa bliye sektè prive a, li menm li motive pa benefis. Donk ki. E benefis ka tradwi nan plizyè bagay. Li pa sèlman benefis, se yon benefis ki totalman e pou ta lajan. Benefis sa tou ka vle di des ouvertures e pa rapò a des lois oubyen sistèm ki kreye pou yo ka jwenn benefis sa. E benefis sa tou ka rantre nan petèt yon fòm de pwogram pa rapò a X aksyon yo fè nan anviwònman yo e kisa sa pral vle di pou yo an tèm de petèt rediksyon oubyen dediksyon nan taks yo oubyen nan tout bagay konsa. Lòt bagay ankò tou, ann di pou sektè prive a, anpil ladan tou kòmanse ap fè anpil efò pou yo gen yon ajanda sosyal. E anpil tou ap fè anpil efò pou yo gen yon ajanda anviwònmantal. Kote se sa nou rele, pa bò isit, corporate responsibility. E anpil ladan yo, yo kòmanse wè, yo gen yon pa nan anviwònman an. Donk, si anviwònman an bon, li bon pou yo, e si l pa bon tou, li pa bon pou yo. E kèk fwa tou, sa sèvi tou a pwomosyon pou imaj yo, li sèvi tou pou marketing. Donk, si yo menm yo fè yon aksyon ki ale nan bon sans nan anviwònman an, li bon pou yo, paske sa ede kliyan ki yon sans motive pa aksyon anviwònmantal sa yo, yo prale, y ap konsome pwodui ki soti nan tèl ou tèl konpayi, paske yo konnen ke yo menm yo se des responsables environnementaux. Donk, sa tou, sa se pou sektè prive a, yon seri de lòt bagay ke yo ka fè an tèm de aksyon. Sou bò kote Leta avèk sektè ONG a, kòm nou konnen Leta an Ayiti, donk sa fè plizyè lane e plizyè deseni menm, kote ke Leta, fòs li se desann l ap desann, se pa monte l ap monte, paske pa gen okenn twòp aksyon ki fèt pou kesyon m ta ka di w pou ta pran ba yo nan men l. Konsa, sektè non pwofit la, nan yon sans, li vin, li jwe de wòl, e li jwe yon wòl de lidè nan kesyon devlopman, e li jwe yon wòl tou, kote ke se wòl sa ta sipoze wòl Leta. E li jwe yon wòl tou an tèm de yon konpleman, paske gen yon seri de sektè ke Leta pa ka vrèman aji, donk li yo menm yo vin sanse aji nan domèn sa. E sa pa ta sipoze konsa tou. Men, kijan Leta ka travay ansanm avèk sektè sa, pou yo menm yo ka rantre nan mòl kesyon estrateji nasyonal Leta e ke travay y ap fè a pou l pote fwi. Se vre, gen kèk ONG, yo pa fè travay yo andeyò de Leta. Se vre, gen kèk ONG, yo menm ki yo ba tèt yo sa kòm responsabilite, yo pa soti andeyò de wòl yo pou yo ale avan yo fè yon aksyon, poze yon aksyon, pou yo poze aksyon sa ansanm avèk Leta. Donk yo chita nan, m ta ka di, espas ke Leta kreye ba yo a pou yo fè aksyon sa. Donk men, an n ta ka di sou 100% ONG ki egziste, oubyen k ap opere nan peyi Dayiti, se pa, petèt nou ka kontwole, an n di, si n pa ta vle twò konsèvatif, an n ta di, ke ta gon 15% konsa ki ap fè aksyon sa. Li pa anpil. Konsa, chif sa a ta sipoze pi gwo ke 15%, donk li ta sipoze pi gwo ke sa. Donk ti kras k ap fè l la, vrèman, aksyon sa a pa pote, li efikas a yon echèl ki trè trè limite, men aksyon sa a ta sipoze ale pi wo, donk pou l ta fè l konsa. Donk pou ta gen plis efikasite a nivo nasyonal. E lòt bagay ki pase tou, nou te pale talè, e nou te pale nan dezyèm videyo, kesyon de mobilizasyon. Nou sipoze gon pwogram pou nou konsyantize e mobilize sektè sivil la, sosyete sivil. E sa, li sipoze yon bagay ki ale avèk tou le twa premye sektè sa yo, premye aktè sa yo, donk pou yo mobilize, paske fè travay la se youn, men moun travay la pou li travay la fèt la, si l pa gon pa ladan, si l pa santi l ladan, se lave men siye atè, kòm nou abitye di. Se ou fin fè l, epi yon lòt bagay pase l, donk li p ap pwoteje l, paske li pa wè li menm nan travay ke w sot fè a. Donk sa se travay w al fè pou fè tèt ou bèl, men se pa travay ou fè pou li. Fòk li menm li santi ke li gon pa nan sa ke w ap ou di ke w ap prepare pou li a. Donk, fò w santi ke w gon pa ladan. Se pa aksyon pou fè tèt ou bèl, men santi ke sa se aksyon tou ke li menm li gon benefis ladan. Ke benefis sa se yon benefis ki sosyal e yon benefis anviwònmantal. Donk, li santi ke li gon benefis ladan. Donk, sa se sa. E pou n regle pwoblèm sa, nou chita sou kesyon de patenarya, se yon biznis ke n ap jere. Okenn nan patnè sa yo pa ta renmen bagay la vin rive yon kote, bon, pou l pase mal pou nou, paske nou tout ap viktim si l pase mal. Sektè prive a, lè goudougoudou pase, li pran kou. Sektè sivil la pran kou. Sektè ONG a tou l frape. E sektè leta tou l frape. Konsa nou tout, lè biznis lan kraze, li pa bon pou ni youn ni lòt. Donk, nou gen yon enterè vital pou n ta ka wè biznis sa a, li pwogrese. Ebyen, si biznis nou se rele anviwònman, donk kijan pou nou tout ta travay ansanm nan patenarya sa a, pou n avanse biznis la, pou n fè biznis lan rive sa l vle a, pou biznis lan ka pwospere, pou l rive sa l vle a. Ann pran kounye a sektè sosyete sivil la. Donk si nou di n ap plante pye bwa, si nou di n ap fè kanalizasyon, si nou di n ap fè mi sèk pou n pwoteje kont ewozyon, oubyen elatriye, sa nou vle fè a. Donk gen yon, m ta ka di nan obsèvasyon pa m gen yon tandans, e lè w al nan yon zòn nan ou vle lanse, ki afekte e ou vle lanse pou kesyon sa a. Toujou gen yon seri de difikilte, yon seri de baryè ki pa mache byen. E baryè sa yo, yo vin koze yon seri de blokaj a travay sa ke w vle fè a. E pou simonte sa yo, se tout yon kaskèt chinwa pou fè l. E gen yon lòt aspè ankò, li sipoze, e nou sipoze antame l. Se vre nou konnen an Ayiti nou gen yon pwoblèm ekonomik ki ekstrèmman grav. E sektè ki vrèman yon sans travay o detriman nan sans sa a, nan aspè sa a, a kesyon anviwònman, lè moun nan ale l koupe pye bwa pou l fè chabon. Se vre chabon an pote yon revni. E gen peyi kote ke yo fè destriksyon anviwònman tou, men yo fè l nan yon fason kote ke se yon politik anviwònmantal ke yo aplike. Donk, si ou koupe pye bwa a, ou pa plante ankò, li pa vle di anyen. E si ou pral koupe pye bwa, men ou pa gade, pa egzanp, a matirite pye bwa a, sa a tou pa vle di anyen. E tout pye bwa tou pa fèt pou koupe. Paske gen pye bwa, si w koupe l, e tan pou l pran pou l grandi, e pye bwa sa ou pa janm konnen, se ka petèt youn nan pye bwa ki ra tou, donk lè w fin koupe l, donk, se sa, se fini. Donk, tout sa yo fò rantre nan lide w nan kijan n pral travay avèk sektè sa, sektè sosyete sivil la pou nou rezoud kesyon sa, e pandan ke n ap mobilize yo e n ap sansibilize yo. Men tou, lòt sektè yo gen yon lòt pa pou jwe ladan l, paske fò gen de pwogram ekonomik pou nou sipòte mouvman sa yo. Paske kesyon an Ayiti a, kòm m te di deja, pwoblèm sa yon pwoblèm li konplèks e l konplike. Konsa, pou nou rezoud pwoblèm sa a, fò nou antre a yon seri de pwogram ki pou sipòte l. Paske si nou di piga koupe pye bwa pou n fè chabon, men kisa n ap bay peyizan an? Kisa n ap bay moun ki nan sektè sa yo? E, pa egzanp, ki altènativ pou moun ki nan sektè prive ki depann de pye bwa oubyen de pwodui ki derive de chabon an, kisa n ap ba yo, kisa n ap fè, ki altènativ la? Ann di pa egzanp, yon moun ki gen yon dray. Donk, li pral koupe, li bezwen bwa pou l ka fè chofaj, pou l ka fè tout operasyon ki nan dray la. Men, èske gon mwayen ke Leta ka sibvansyone e pou yo ta fè renovasyon nan operasyon l yo, pou l ta fè itilizasyon yon lòt pwodui, donk men se pa ki pa soti de bwa ki pou toujou kite operasyon lan pou ka siviv. E a ki pri? Èske lè l ap fè l la, èske pri a pral konparab a pwodiksyon, pèfòmans lan e pri a, èske l ap konparab a bwa ke l t ap boule avan an? Te gen yon peryòd pou kesyon chabon an, te gen nan lèzane antre 2000 e avan 2010, te gen anpil mouvman pou kesyon brikèt. Te gen anpil mouvman. E apre, menm apre 2010, te gen anpil mouvman pwodiksyon brikèt, chabon altènatif. Chabon altènatif, sa se yon, m ta ka di yon lòt altènatif ki te ka mache, se yon altènatif ki te ka mache, se vre. Men, kounye a la, fò n ta ankò nan menm sosyete, nan menm gwoup konsomatè k ap konsome l la, èske se yon bagay ki pèfòman? E peyizan an, si kounye a li ta di l ap fè chanjman, li pa koupe pye bwa pou l fè chabon an, donk èske kounye a la, li menm, l ap jwenn yon mache ki pwopis pou l ekoule pwodui sa, e ke èske revni ki ap vini an, nan pwodiksyon brikèt la, nan vant brikèt la, èske revni sa k ap vini an, èske l ap ase pou sipòte fanmi l? La tou, si nou rann nou sa fè nou fè chanjman sa, kounye a peyizan li ka pwodui brikèt ki pral vini kòm yon altènatif a chabon de bwa, e ke li pral pwodui l kounye a la, li gon mache, pa gen okenn rezon kounye a la pou n ta di, e pou l pa ka kite bwa yo an repo. Pou l pa ka kite bwa yo an repo. E si l pa ka kite bwa yo an repo kounye a la, ki rezon k fè sa, e ki responsablite Leta? Kounye a la, se la nou pa gen ajan forestye ki pou sipòte, e ki pou ranfòse aksyon Leta pran, donk ki pou siveye forè yo e lòt espas vè ke yo dezinye. Donk, tout sa yo antre an liy de kont, tout sa yo antre nan kesyon rezoud pwoblèm sa a. Èske pwoblèm nan, li fasil pou rezoud? Non, li pa fasil pou rezoud. Men èske nou gen yon volonte pou nou kòmanse yon kote? Sa a se la grann kesyon. Pou nou ta jwenn, pou nou ta ka di, pou nou ta mete nou nan yon pozisyon kounye a pou nou kòmanse deside èske nou vle eseye e èske nou vle mete tout fòs nou pou nou mete de pwogram sou pye, pou nou mete de solisyon e aplike yo, kounye a la pou nou ta di nou prè pou nou ta retounen sou ray kote nou te ye a. Paske pwoblèm nou an, li se yon pwoblèm, m ap di l ankò, li konplike e li konplèks. E pwoblèm nou an pa sèlman pwoblèm ki fèt a nivo nasyonal, pwoblèm nou an li gen yon aspè global, non sèlman an tèm de jeyografi l, sa jan preparasyon nou, kote nou sitiye, e preparasyon nou, e a sa ki gen pou vini, pou nou ka deal avè yo, pou nou ka solisyone yo. E li gen yon aspè tou, e an tèm de aspè entènasyonal, paske gen yon lòt bagay ladan l ki konekte avèk sa ki gen pou vini. Paske sa fè anpil tan, e pou m pa di petèt yon bon 10 a 15 ane, nou kòmanse pale tou de refijye anviwònmantal. Nou kòmanse pale de tèm sa yo. Gen moun k ap kite. Donk se pa pou pwoblèm vrèman ekonomik. Se yon mouvman ki ap fèt, mouvman moun sa yo ap fèt toupatou nan lemonn. Men an Ayiti, nou kòmanse yo kòmanse klasifye ka Ayiti a pou gade sou kesyon refijye anviwònmantal, paske anpil nan nou lè n deplase, se pa kèk fwa e sa nou ta rele faktè push pull yo, se pa sèlman ekonomik yo ye, men yo te faktè tou anviwònmantal. Si n pran, pa egzanp, 2010, bagay sa a se youn nan kote n ka wè ka manifeste anpil, paske gen anpil nan moun ki te kite, ki te leve, se paske, se pa yo ki te deplase, se pa t paske se te yon pwoblèm ki te tipikman ekonomik, men te yon aspè anviwònmantal, paske kriz nou te vin gen apre sa a, se yon kriz anviwònmantal e ekolojik te vin ye, paske kote n vin, kote te vin plase nou an la, moun pa gen kote, nou gen yon pil sanzabri, donk moun yo pa gen kote vrèman pou yo te rete, donk lòt kote te oblije pran yo, donk si yo pa nan yon zòn, sa ki te retounen nan zòn pwovens, oubyen sa ki te deplase nèt kite peyi a, donk sa te vin kòmanse mete nou sou liy pou yo konsidere ka Ayiti a kòm yon bagay anviwònmantal. Men, si n ta tounen pi lontan, nou te ka trase pwoblèm sa a depi nan peryòd sa nou te konn rele, lè yo te konn ap rele moun boat people. Donk, bagay sa a li te la depi lontan. Petèt yo pa t klasifye l nan peryòd la. Kòm sa, yo te gade l sou yon aspè ki tipikman legal. Men, nou te ka retounen trase pwoblèm sa a, pwoblèm anviwònman nou an, a bagay sa a. Donk, ann gade kijan n ka solisyone pwoblèm nan, non sèlman avèk aktè ki nasyonal yo, Men tou, ann gade kijan n ka solisyone pwoblèm nan avèk aktè rejyonal yo, paske kondisyon Ayiti a, li pa sèlman afekte Ayiti, l afekte nasyon ki bò kote nou yo tou. Se sa fè nou kòmanse gen kèk pwogram kounye a ke nou rele pwogram binasyonal pou ki rezon, se paske sa ki afekte nou, li afekte swa la Repiblik Dominikèn, oubyen l afekte lòt Antiy yo ki pi pre, swa Turk and Caicos oubyen Bahamas. Donk l afekte kote sa yo, oubyen Jamayik tou. Donk, li vin gen yon lòt pwopòsyon ki se yon pwopòsyon rejyonal, e tou, li vin gen yon lòt pwopòsyon ki se yon pwopòsyon global. Donk, zanmi pa m, n ap tounen ak yon lòt seri, men pou kounya, m ap kite w yon lòt solèy. E pa bliye abòne, pa bliye distribiye videyo sa a. E si w gen kesyon, ou gen kòmantè, sijesyon, tanpri, fè m konnen. Se te zanmi w, James Eliscar, ankò, Viv sou Ayiti. Mèsi.